k ap fè yo toupizi pèp la pou nou e ki dirijan politik k ap fè travay pèp la. Jodi a nou konnen trè byen Unibank ak anpil lòt bank ann Ayiti, kal bwa wong, yo sanksyone paske yo di misye ap fè blanchiman lajan, misye ap finanse gang, misye nan koripsyon, ki prezidan Unibank, Kanada sanksyone l. Nou konnen Edouard Baussan, towo sa a, Edouard Baussan sa a, misye, Se yon satan! Paske Edouard Baussan bay pwoblèm. Si w wè peyi a rive nan eta l ye la, kote zam a goch, zam a dwat, ensekirite a goch, ensekirite a dwat, se Edouard Baussan ki fè l. E sa grav, se kòb nou wi. Kòb nou nou gen nan bank yo wi k ap kale nou. Kote ke BRH, ki se Bank de la République d'Haïti, ki se regilatè a, li pa janm di anyen. Poukisa? Paske se nèg sa yo ki mete moun nan BRH. Paske se nèg sektè prive sa yo ki pran kontwòl Leta, ki pran Leta an otaj. Carl Brown, Edouard Baussan. E avoka BRH yo, se menm yo menm tou ki avoka bank yo. Se yo ki avoka DGI. Lè w pran avoka Unibank, gen w ap wè non yo pa la, men se yo ki avoka BRH wi. Yo bliye gen yon ekip aksyon m konn ap fè kont yo. Avoka jodi a ki nan BRH se li menm m te konn al plede. Yo konnen m konn bagay la. Objektif pou laprès la klè. Laprès. Men koze a wi. Laprès nou la. Genyen Samuel Madistin. Nou konn Samuel Madistin? Laprès nou la. Genyen Samuel Madistin, yon avoka a yon bout lisans, ki pa gen metriz, ki pa gen doktora, se yon avoka akayik, yon avoka ki pa rejenere tèt li. Yon avoka tchoul sistèm nan, Samuel Madistin. Yon avoka k ap repete bagay depi 20 tan, 30 tan li te toujou ap di nan tribinal. Yon avoka ki pa update. Yon avoka, nenpòt jèn avoka ki fòme tèt yo ap bat li nan tribinal avèk bon agiman paske se yon ansyen avoka ki pa konn anyen, ki pa fè anyen, ki gon bout lisans ki kontante l de sa sèlman. Men se yon danje pou peyi a, Samuel Madistin. Se yon danje pou lajenès, Samuel Madistin. Se yon danje pou nou menm pitit mas la. Paske Samuel Madistin sa a, se tchoul sistèm nan. Samuel Madistin sa a, depi se yon bagay ki gen rapò avèk pèp, depi se yon bagay ki bon pou pèp, Samuel Madistin kont li. Jodi a la a, nou wè Samuel Madistin atake Mèt Caleb Jean Baptiste, yon avoka k ap fè travay pèp la, yon avoka k ap mande pou yo bay pèp la kòb li an dola jan l depoze l la. Samuel Madistin di fòk yo, fòk Mèt Caleb Jean Baptiste pa egziste. Samuel Madistin di fòk yo bani Mèt Caleb Jean Baptiste nan sistèm bankè a. Paske Mèt Caleb Jean Baptiste pa gen dwa ap mande pou yo bay pèp la kòb li jan l depoze l nan bank yo. Èske nou konprann si n te bay Samuel Madistin sa a pouvwa lè l te kandida a, misye t ap vann peyi a? Ban m di nou yon bagay laprès. Samuel Madistin e fanmi l k ap dirije baz gang Kokorat 100 Ras. Pa bliye, mwen m se nèg Latibonit. Mwen di w Samuel Madistin, se fanmi l k ap dirije baz gang Kokorat 100 Ras. Se Bondye k fè jodi a la, mwen pa nan depatman paske li te ka bay lòd pou asasine m pou oligak kowonpi yo, li te ka bay lòd pou asasine m pou Edouard Baussan, li te ka bay lòd pou asasine m pou kal paske m ap di fò bay pèp la kòb li an dola. M ap voye pinga bay brasè sa a ki rele Samuel Madistin an. Brasè jidisyè sa a ka bout lisans sa a ki rele Samuel Madistin an. Gen avoka ki a yon lisans men li fè li li. Samuel Madistin pa li menm non. Li sèlman kontante l sou yon lisans. M pa menm kwè pa 2 zan oubyen m pa konnen 3 zan. Ou konnen lontan moun pa t dwe fè 4 an pou te bagay. Epi ou tande li avoka. Epi, ban m di nou yon bagay ankò. Depi se dosye zam nou bay Samuel Madistin ki avoka yo. Eske n pa wè mesye dam legliz katolik yo, kiyès ou wè k avoka yo? Samuel Madistin. Sa vle di, fòk nou ankete sou Samuel Madistin si l pa nan trafik sa yo, fòk nou verifye wi laprès. Mwen m pral ankete. Eske nou pa wè depi se moun yo di ki gen zam, k ap rantre zam nan peyi a se Samuel Madistin k avoka l? Eske nou konnen, m pral di nou yon bagay la nou pral sezi. An Joseph, nèg ULCC a, nou konnen ke misye gen yon rapò FNE pou l bay. Misye poko janm bay li. Nou konnen An Joseph sa ki gen rapò FNE pou l bay la. M ap kontwole misye de prè. E m p ap nan rans a misye. Men eske nou konnen atak Samuel Madistin fè sou kont li a? Nou konn poukisa? Eske nou konn poukisa Samuel Madistin te atake An Joseph? Se paske Samuel Madistin te al di An Joseph pou li blanchi Bèl. Nou konn kiyès ki Bèl la? Renel? Bèl wi nou bliye Bèl? Bèl se li te direktè ladwann. Ebyen se Samuel. Se Samuel Madistin ki avoka misye. Samuel Madistin ale. L al mande Ann Joseph pou Ann Joseph sòti yon bon rapò kont misye. Ann Joseph di non, twòp bagay trafik zam, twòp koripsyon. Li sòti yon rapò kont Bèl. Ebyen Samuel Madistin mande anraje. Se sa k fè Samuel Madistin te sòt fè sòti nou wè l te fè kont direktè ULCC a. Rayi chen an di dan l non, direktè ULCC sa sòti plizyè rapò wi. Menm si, menm ke n ap tann rapò FNE a, nou konn sa k fè l bloke. Men n ap di misye pran responsablite l. Men Samuel Madistin pa ka mande nèg la pou l sòti yon rapò pou yon nèg yo di ki nan trafik zam, pou yon nèg ki sou sanksyon. Epi jodi a la, pou Samuel Madistin, lefè ke l pa fè sa pou li, pou Samuel Madistin panse li ka fè atak sa. Samuel Madistin òk Marie-Yolène Jules, Madam Marie-Yolène Jules, m ap di w, Si w kite brasè sa nan òganizasyon dwa moun nan, si w kite Samuel Madistin toujou ap pale nan non Fondasyon Je Klere, ki se òganizasyon dwa moun, nou menm ki nan sektè dwa moun nan, nou pral sòti anpil petisyon kont Fondasyon Je Klere paske Samuel Madistin pran Fondasyon Je Klere pou l fè fo rapò kont tout moun ki kont nèg sektè ekonomik ki yo k ap fè pèp la soufri. Fondasyon Je Klere kounye a Samuel Madistin li pran l kòm yon zouti politik. Ou bliye Samuel Madistin te site non yon polisye, li te vin mande padon. Paske polisye sa yo, polisye sa a, li pa t nan anyen ki mal, Samuel Madistin fè manti sou li, li oblije te mande padon paske polisye sa t ap pouswiv li. Misye oblije Samuel Madistin sa a pran Fondasyon Je Klere pou l ap fè rapò sou tout moun ki anfas sektè mafya ekonomik lan. Samuel Madistin se yon mal pou pèp ayisyen an. Ou pa wè otèl li a, chèn dotèl li te genyen nan Latibonit lan, popilasyon an di, kòman pou yon nèg kouzen se chèf gang pou l gen chèn dotèl? Popilasyon an ap mande eksplikasyon. Epi m tande lòtrejou la, m tande l di yo piye otèl. Alò e manti wi. Li gen dwa se menm li menm ki fè fanmi l ankò al piye otèl la epi l di se popilasyon. Kiyès kouzen sa e mèt Kalèb fè pati? Meyè chèf kokorat 100 ras la e fanmi Samuel Madistin. Meyè chèf kokorat 100 ras la. Tande! Jodi a, m ap di Samuel Madistin, li twò piti, li pa konn li ase pou l panse dosye Unibank lan, pou l panse dosye bank yo, li ka vin kanpe anfas pèp ayisyen an. M ap di Samuel Madistin, pèp la ap jwenn kòb li jan l depoze l nan bank yo. N ap di Samiana Distin. Li te mèt pran tout lajan k gen nan men Edouard Baussan. Li te mèt pran tout lajan k nan men Carl Brown. Li te mèt pran tout lajan k gen nan Unibank. Li te mèt pran tout lajan k gen nan men nèg ak zam yo. Dosye Unibank lan p ap kanpe. M ap di Samuel Madistin, li te mèt kontinye fè rakèt jan l ap fè rakèt, li pa ka entimide Mèt Caleb Jean Baptiste. Li pa ka fè m fè bak, li pa ka fè m pè. E m ap di ankò a pèp la, jodi a, tchoul sistèm yo kòmanse soti. Samuel Madistin se youn nan tchoul sistèm nan. Samuel Madistin se youn nan moun ki mete nou nan sa nou ye la a ak sistèm sa. Nou pa wè depi se nèg se gwo pwoblèm. Yo rele Samuel Madistin kòm yon nèg m tande ki gen gwo gòj pou l al pale. Li gen Fondasyon Je Klere pou l fè rapò. Pou l fè rapò! Yo peye l gwo kòb pou l fè rapò! Edouard Baussan bay Samuel Madistin kòb pou l fè yon rapò pou di ke li pa nan vann zam. Carl Brown bay Samuel Madistin gwo kòb pou l fè yon rapò sou fondasyon an pou l di se manti Kanada fè sou li. Jodi a, gade yon vye tchoul tankou Samuel Madistin. Gade yon vye avoka ki nul, yon achi nul ki pa menm konn li byen. M wè ki jèn avoka la mèt la. Mete Samuel Madistin anfas yo, se sapata sapata misye wi. A bon agiman. Paske Samuel Madistin se yon avoka akayik. Samuel Madistin se yon nèg, se ansyen bagay l ap repete nan tribinal. Li pa gen bon agiman. Li pa fè pyès etid espesyalize. Jodi a la, l sèlman pran Fondasyon Je Klere pou l brase. Samuel Madistin pran Fondasyon Je Klere pou l teworize popilasyon ayisyèn nan. Samuel Madistin pran Fondasyon Je Klere pou l brase, pou l ranchone moun. Jodi a la, èske nou menm pèp la n ap dakò Samuel Madistin ranchone nou avèk Fondasyon Je Klere? Depi jodi a, m ap mande pèp la pou yo deklare persona non grata Samuel Madistin nan sektè dwa moun nan. On nèg ou pa ka di w ap defann dwa moun, ou pa janm sòti yon rapò pou pèp. Samuel Madistin pa janm di yon mo pou pèp. Pèp pèp Lasalin ap mouri Samuel Madistin pa di anyen. Moun Bèlè ap mouri Samuel Madistin pa di anyen. Moun Tokyo ap mouri Samuel Madistin pa di anyen. Depi se gran nèg ki gon pwoblèm, Samuel Madistin soti grif li. Sa vle di Samuel Madistin di l rayi pèp la. Samuel Madistin di fòk pèp la pa jwenn kòb li an dola. M ap mande pèp la pou l pran responsablite l ak jan de tchoul sa yo. Pou tchoul sa yo pa manyè, pa kontinye ap fè fo rapò sou yo. Pou tchoul sa yo pa kontinye ap pran kòb nan men Edouard Baussan, nan men gran nèg kont yo. Pou pèp la li menm, pou l di ke yo se pitit pitit Jean Jacques Dessalines. Yo p ap dakò pou yon raketè, yon brasè jidisyè tankou Samuel Madistin. Samuel panse li ka ekri non Mèt Caleb Jean Baptiste mal. Samuel panse li ka entimide Mèt Caleb Jean Baptiste nan dosye Unibank. Samuel Madistin panse Mèt Caleb Jean Baptiste konn pran presyon. Samuel Madistin sanble pa konn sa k Mèt Caleb Jean Baptiste la. Samuel Madistin panse ke li ka fè gang asasinen m, menm jan Edouard Baussan, Carl Brown mete moun dèyè m pou asasinen m lan. Jodi a n ap di pèp la, kominote entènasyonal la, dyaspora, leve kanpe, paske gen viza e gen mastercard. Fòk nou mande viza e mastercard. Fòk nou mande viza e mastercard pou yo retire dwa daksè Unibank. Si nou pa mande viza e mastercard pou yo retire dwa daksè Unibank, Unibank fèk kòmanse ap fè nou pase mizè. E m ap mande avèk bank leta, ki se bank leta, brh, Bank de la Repiblik Dayiti, pou l pran responsablite l. E m ap di tou, BNC, ki se Bank Nasyonal de Kredi, pou yo mete, pou leta mete Unibank sou sekès. Paske, yon nèg, prezidan an, prezidan bank lan, yo sanksyone l pou koripsyon, yo sanksyone l paske l ap bay zam, an palan de Carl Brown, kijan depi Lè sa a, yo pa mete Unibank sou sekès pou Leta administre Unibank. Pou Leta transfòme Unibank an BNC. Unibank pa ka rete Unibank ankò. Fòk yo voye kliyan Unibank yo nan BNC. Paske dirijan Unibank yo, yo nan koripsyon daprè rapò. Daprè rapò! Daprè sanksyon Kanada! Daprè sanksyon lòt peyi, daprè rapò Loni! Jodi a, se sa m te vle di laprès. E m ap di laprès, batay la pral kontinye. E nou lanse yon apèl a tout dirijan, tout militan, atravè tout peyi a. Mwen tande nou ap pou nou reponn. Men reponn nan, nou pral fè l yon lòt jan, nou pral met kò nou, nou pral kòmanse desann nan lari a. 2, pou m fini avèk òganizasyon dwa moun yo, si e vrèman n ap defann dwa moun, lè nou pale de sa, nou pale de moun k ap pran lajan moun nan bank yo, yo pa vle ba yo, sa fè pati de dwa ekonomik pèp la. Fò nou sòti yon rapò kont Samuel Madistin ki kanpe nan kan kanpe nan kan moun k ap kraze pèp la e ki panse li ka trayi pèp la e ki vle itilize òganizasyon dwa moun sa ki rele Fondasyon Je Klere pou li regle afè l kont pèp ayisyen an. E Madanm Marie Yolène Gilles pou m fini m ap di w, si w pa retire brasè sa nan Fondasyon Je Klere, w ap pèdi tout kredibilite ke w gen nan je pèp la. Samuel Madistin se brasè kote w ye, w ap teworize pèp la. W ap itilize dè, w ap poze dè zak teworis avèk yon òganizasyon ke rele Fondasyon Je Klere pou fè kòb nan enterè boujwa yo kont pèp ayisyen. Batay Unibank la ap kontinye, batay Unibank la ap kontinye. Nan jou la, nou pral pran tèren an, nou pral pran beton an nan tout 10 depatman peyi a pou nou moutre Unibank nou pa, nou se pèp ayisyen. Mèt Caleb, poukisa ou anmè konsa kont Samuel Madistin lè nou konnen Samuel Madistin se yon avoka menm jan avè w li ye? Tande! Gen avoka, gen avokayon. Ou pa ka pale de Mèt Caleb Jean Baptiste w ap pale de Samuel Madistin monchè. Mèt Caleb Jean Baptiste se yon avoka pèp. Samuel Madistin se yon avoka sistèm nan k ap kraze pèp la. Mèt Caleb Jean Baptiste ap fè etid, ap espesyalize tèt li. Samuel Madistin se yon avoka yon ti bout lisans. Gen avoka ak ti bout lisans ki li, Samuel Madistin pa li. Ou pa wè y al pran nan kòm avoka tchoul la la, jodi a la nan papye n ap resevwa la, Samuel Madistin an grand pomp wi. Ou pa wè l te gentan ekri, li bliye se bawo m pou l ekri, m tande l al ekri bawo Pòtoprens. Samuel Madistin bliye se nan bawo a ke m ye. M ap di Samuel Madistin, avoka bout lisans, avoka sistèm nan, ou pa ka fè pèp Mèt Caleb pè, ou pa ka fè anyen, batay Unibank ap kontinye. Mèsi anpil.